Pawòl nou fè ke popilasyon ap swiv nou. Se pawòl nou, se onètete nou, se devouman nou, konviksyon nou, konba ke n deside mennen pou popilasyon an, avèk popilasyon an, ki fè ke y ap mache dèyè nou. Nou rive, n ap bay mesaj la, lè pou n ale, n pa ka ale. Donk nou konsidere kanpay sa a tankou yon fèt. Yon fèt paske moun yo konnen ke y ap mache vè la viktwa, y ap mache vè la liberasyon. Donk m ap di wi ke kanpay nou an te yon bèl kanpay. Yon kanpay je nan je, yon kanpay nan labou, yon kanpay anba tant, yon kanpay andeyò, yon kanpay gwo nannuit, yon kanpay toupatou, tribò babò, san senkòp, e yon kanpay tèt kale. Tout kote n pase, nou wè kolera, nou wè fatra, nou wè mizè, nou wè lanmò, nou wè yon peyi k ap depafini, nou wè mòn yo k ap dekale, nou wè rekòlt yo ki pa ka vann, nou wè pè de fami san yon goud, nou wè manman pitit yo k ap kriye, nou wè jenn gason ak demwazèl ki fin kowonpi nan naje pou soti. Di otan. Nou di otan. E pèp ayisyen an, li chwazi deja. Li chwazi, nou wè l Okay, nou wè l Okap, nou wè l Jakmèl, nou wè l Kafou, nou wè l Hinche, nou wè l Pòdepè, nou wè l Senlwi di Nò. Yo chwazi mache avèk président Michel Martelly. Si le pays en entier décide de voter le changement, le pays sera vêtu de blanc.